Senyè, m bezwen apui w paske m gen yon long vwayaj m li. Mande l asistans li. O, lè fils de Corée te kapab viv eksperyans sa ak Bondye. Yo di, Dieu est pour nous un refuge et un appui, un secours qui ne manque jamais dans la détresse. C'est pourquoi nous sommes sans crainte quand la terre est bouleversée et que les montagnes chancellent au cœur des mers. Donk, lè Bondye, se li menm ki apui w. Se sou li w apiye, se sou li w konte, ou p ap desi non, ou p ap wont. Kòman yon moun kapab reyalize ke l apiye sou Bondye? Se lòske ou dan lapriyè, nan tout sa w ap fè, ou prezante l devan Bondye. Ou di, Senyè, men sa m gen pou m fè. Mwen mande w tanpri, ban m apui w ladan li. Asiste m ladan l tanpri, pa kite m pou kont mwen. Senyè, m bezwen apui w paske m gen yon long vwayaj m pral fè. Senyè, m bezwen apui w tanpri paske m gen yon gran pwojè. M gen yon pwojè m bezwen apui w ladan li, Senyè. M bezwen apui w. Senyè, men avni m, m bezwen apiye m. Apiye m tanpri. Kore m tanpri. Soutni m tanpri. Soutni m tanpri. Chèche apiye Bondye maten an. Mande l apiye w maten an. Mande l yon asistans non. Aza ta pral batay. Men l al kot Letènèl, l al chèche yon asistans. Paske l te nan konba. E Bondye pa t refize l non. Paske l te priye, li te di, Senyè, ou toujou vini an èd. Ou konn konbyen moun ki bezwen yon èd maten an? Fè menm jan avèk Aza non, nan 2 Kwonik chapit 14, al kot Bondye, aji lafwa w. Ou bezwen yon èd nan men Bondye. Moun ki p ap travay yo, moun ki p ap travay yo, bezwen yon èd nan men Lesenyè wi. Moun tout sa w fè, li pa janm ka mache, toujou gon echèk. Moun depi tann dat ou pati nan peyi etranje, ou pa janm ka reyalize anyen. Ou pa janm ka reyalize anyen, ou pa janm ka fè okenn ekonomi. Mande l èd li non maten an. Mande l fòs li maten an. Mande l èd non maten an. Ou bezwen èd li wi. Li vini an èd a moun ki fèb yo. Men l vini an èd osi a moun ki fò yo. Pa gon moun ki pa bezwen èd Bondye. Menm si w panse ke w fò e ke w kapab ale pou kont ou. Non. Cela veut dire quoi? En aide aux forts. Gen moun, malgre tout kondisyon yo reyini pou ou reyisi, ou gon bagay pou fè. Se pou w met jenou w atè pou w mande Bondye èd li. Menm si w fò wi, menm si w fò. Se sa k fè ke Labib di nan Pwovèb, nan Pwovèb chapit 21, nan vèsè 30 lan, 31, li di, Le cheval est équipé pour la bataille, pour le jour de la bataille, mais la délivrance appartient à l'Éternel. La délivrance appartient à l'Éternel. Ou bezwen apui wi maten an. Ou bezwen apui maten an. Ou bezwen èd nan men Bondye. Ou bezwen èd. Ou bezwen èd nan men Wa dè wa, Senyè dè senyè. Ou bezwen l apiye w. Apiye w nan dosye sa a. Apiye m, Senyè. Senyè, ban m apui w tanpri maten an. M bezwen apui w maten an pou m leve m kanpe. Se sou ou m apiye. Se sou ou m apiye leswa avan m dòmi. Se sou ou m apiye a midi lè m kanpe. Se sou ou m apiye. Se sa otè chante a di, pawòl sa yo. Li konnen sa l di. Li konnen sa l di. Li konn pwofondè pawòl la. Li konn pwofondè pawòl la. Paske l konnen moun k apiye sou Bondye yo p ap mache tèt bese. Menm si w ta wè lanmè a vin pi fò, menm si w ta wè dlo a li ogmante de tanzantan, menm si w ta wè, o, van yo soufle pi fò, men youn pa ka pote nou ale, paske nou apiye sou Bondye. Menm si yon miltitid ta leve kont nou menm, menm si nou pa ta gen pèsòn, men piske nou gen le Dieu d'Abraham, d'Isaac, d'Israël comme notre appui, piske se li ki sekou nou, se li ki èd nou, nou pa gen anyen pou n pè non. Non, n pa gen anyen pou n pè. Se li k ap veye nou. Se li ki nan bak nou. Nan Sòm 46, ou les enfants de Corée, les fils de Corée, yo di konsa, Dieu est pour nous un refuge et un appui. Dieu est pour nous un refuge et un appui. M pa konnen si w deja pran refij la, men maten ou pral pran apui a. Yon apui. Nan tout sa w ap fè, w ap gon èd. W ap gon èd. Mande èd la pou timoun yo non. Mande èd pou timoun yo, mande èd la pou yo nan lekòl yo. Mande èd la pou yo nan tout sa y ap antreprann. Mande èd la pou yo nan premye eksperyans yo nan vi a non. Mande yon èd pou yo non, asistans pou yo. Nan chemen yo gen pou yo fè, nan wout yo gen pou yo fè, mande Letènèl yon èd pou lavi yo. Yon èd pou lavi yo. Mande Lesenyè yon èd pou lavi yo. Yon èd pou lavi yo. Kote w ye la a? Ki kote w ye? Ou bezwen yon èd wi maten an. Yon èd nan men Bondye fidèl la. Bondye ki sen an. Ou bezwen yon èd maten an. Reveye yon moun k ap dòmi, petèt ki poko leve pou lapriyè. Pataje priyè avèk yon moun. Maten an, n ap fè yon chèn de priyè, une grande chaîne de prière, pou n mande le roi des rois, le seigneur des seigneurs, yon asistans. Paske gon kote ou prale, ou bezwen yon pèsonaj avèk ou. Ou konnen lòt yo sa yo fè? Lòt yo ale, yo mete zonbi sou yo. Lòt yo ale, yo pran vye beny paske yo bezwen èd. Men malerezman, yo pran move èd, yo pran move asistan. Paske asistan sa yo, yo limite. Yo limite. Genyen ki pran